Bonjou ou bonswa. Sa se depan de lè n ap gade videyo a. Non pa m se Sè de la Berge e se yon ti mesaj mwen vin fè pase atravè maladi a k ap fè ravaj nan peyi a. E mwen mande nou e a chak fwa n ap manje yon fri e pou nou lave li, pou nou lave fri a, epi a chak fwa nou soti nan lari a, anvan nou manyen timoun yo, anvan nou manyen timoun yo, biyi chanje rad sou nou epi nou kapab jwe avèk timoun yo. E lè n ap soti nan lari a, e mwen mande nou pou nou met gan nan men nou anpi mete kach nen e pou nou pa resevwa maladi a nan lari a. Epi ankò, e pou nou fè ti te pou nou bwè, e fè ti te pou nou bwè pou nou kapab e konbat avèk maladi a, paske maladi a grav anpil anpil. Sa yo te fè nou konnen, e pou nou sispann jwe avèk chen, avèk chat yo. E poutèt si nou gen chen avèk chat lan, e vwazinaj nou gen maladi an, li antre nan lakou a, li antre kay vwazinaj lan, anpi l kapab resevwa maladi a, e anpi l kapab ba nou l. Pran anpil prekosyon avèk maladi kowona viris la. Sa, anpi ou menm k ap gade videyo sa. Like nou, epi abòne a chanèl la, anpi pataje videyo a avèk lòt.